Coucou les amours, kòman nou ye? Yon lòt fwa ankò se Jenny Loves Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. Jodi a nou pral prepare yon sòs mori. Mwen genyen demi liv mori ansanm avèk mwen. Mwen pral asire m ke m retire tout sèl la ladan. Mwen mete l tranpe nan yon premye dlo. Apre sa, m ap retire dlo a ladan, m ap mete l pou l kapab fè yon ti bouyi. Apre sa, m ap retire l dlo li bouyi an pou m kapab mete yon lòt dlo ankò, guys. Mwen pa t gentan moutre nou tout, men nou kapab fè l konsa pou nou kapab asire nou ke nou retire tout sèl la. Mwen gen engredyan sa yo ansanm avèk mwen. Toutolon videyo an, m ap di nou kisa yo ye. Mwen te deja gen pwalon mwen ki ap cho. Mwen ajoute lwil e mwen mete mori an pou l kapab fè yon ti fri. Mwen renmen lè mori an fri, se sa k fè mwen mete l avan. Men ou menm ou kapab sote lay ou avan oubyen epis ke ou itilize lakay ou chak jou, pou apre sa pou kapab mete mori an. Apre mori an fin fri, mwen ajoute lay lan pou lay lan kapab fri tou. Mwen pile lay lan ansanm avèk origan, mwen pa mete sèl ladan, piske nou konnen mori an li menm li gen sifizamman sèl, nou pa vle li sale. Apre lay lan fin fri, mwen ajoute pwavon ke mwen te koupe an peti mòso, wouj avèk jòn. Mwen ajoute seleri tou ke mwen te koupe e m ap melanje yo, guys. Apre mwen fin melanje yo, mwen kite yo fè yon ti fri, mwen ap ajoute sòs tomat lan, guys. Apre mwen fin ajoute sòs tomat lan, m ap ajoute dlo ladan li. Mwen pa mete anpil likid ladan, se jis yon ti sòs tou piti e nou ap fè, nou pa mete anpil likid. Donk, nou mete yon lòt ti dlo ankò, epi nou mete tomat, yon moso tomat. E la mwen mete yon ka nan yon grenn magi pou sòs lan. Apre sa, m ap melanje li. Apre mwen fin melanje, mwen kite li bouyi, mwen goute li pou m wè si l pa manke yon bagay. Efektivman, li te manke yon ti origan, mwen ajoute li, apre mwen melanje yo tout ansanm. Pou fini, mwen ajoute zonyon. Mwen p ap kite zonyon an kuit anpil, donk imedyatman ke mwen fin melanje li, m ap retire l. E se la ke nou rive nan fen videyo an, guys. Si videyo sa, nou te renmen l, li te enspire nou, li te itil nou, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè, pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje tout kote. E si ou fèk fè konesans ansanm avèk Jenny Loves Kitchen e ke ou ta renmen fè pati fanmi sa a, n ap envite w, silvouplè, abone ansanm avèk nou, ou p ap regrèt sa, e aktive bouton notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. Epi, n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!